Leson dominikal 24 oktòb 2021, demen dimanch lan, piske jodi an samdi, pandan m ap fè videyo sa. Mwen vle pale de eta devastasyon krikèt yo, paske nan leson dènye a, nou te wè yon ti kout je sou liv Jowèl la, kòman Jowèl te anonse pwofesi sa a, pwofesi krikèt yo sou peyi Izrayèl, epi kòman devastasyon an te fèt. Jodi a, n ap wè eta devastasyon an kòm sijè, eta devastasyon krikèt yo. N ap wè eta sou sitiyasyon apre dezas la kòm premye pwen. Epi n ap wè nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye kòm dezyèm pwen. E mwen swete ke nou pase plis tan nan nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye. Lè n wè eta devastasyon krikèt yo, nou ka fè l tounen yon kesyon pou nou di, jan devastasyon an te ye. Devastasyon krikèt yo, jan sa te ye lè ravaj lan te fin fèt. Yo te devaste, men kòman devastasyon an te ye? Krikèt yo pase, yo devaste, men kòman devastasyon an te ye? Se eta devastasyon krikèt yo. Kòm tèks dò, nou li Jowèl 1, vèsè 20. Tande byen, nou toujou di sa, kisa m pral aprann de leson sa a? Ki moral? Kisa ki pral itil mwen nan leson an? An nou di, Jowèl se lidè nou yo jodi a ki ap preche levanjil. E an nou di pèp Izrayèl lan, se pèp de nos jours. Kòm se an kreyòl m ap fè videyo a, ann di se Ayisyen ak lòt moun ki pale kreyòl yo. Tousuit aprè, m ap pwofite okazyon pou m al fè yon etid nan Matye 6, 9 a 13 ke m te pwomèt Legliz de Dieu une œuvre d'amour isit o Brezil. Pran yon ti pasyans, tande nou. An nou wè pwen yo ansanm epi pou nou reponn kesyon sa yo ansanm sou leson an. Se etid ki pa fasil. Donk, ou pa jwenn moun renmen swiv etid. Yo kòmanse gade la, depi yo wè se pawòl Bondye, yo koupe videyo a, yo p ap kontinye gade l. Donk, n ap reponn kesyon sa yo, sis kesyon. Site tout domèn nan lavi pèp la envazyon krikèt yo te afekte. Kisa ki te fè anpil moun mouri apre envazyon krikèt la? Devan gwo sitiyasyon pèp la t ap konnen, kisa yo te fè? 4. Kisa nou dwe fè devan gwo sitiyasyon pa nou yo? 5. De kisa tout kreyasyon an ap soufri dapre Women 8, 22? 6, Konbyen moun ki soufri lè nou fè peche? Leson an fèt atravè 6 kesyon sa yo, m renmen fè rezime, m pa renmen fè tout detay yo. E mwen pran pwen ki fò yo nan leson an, ou kapab si se ou k t ap fè l, ou pran lòt pwen fò. Dayè nou pa menm predikatè, nou pa menm anseyan, men pawòl la se menm. Depi ou jwenn reyalite, ou entèprete egzat, ebyen sa Dye te vle voye di pèp lan, ou mèt pase agoch, mwen m pase adwat, epi nou rive o bi, se enpòtan. Ann tou reponn kesyon yo. Men domèn ladan yo envazyon krikèt lan te afekte pèp la. Li te afekte nan domèn ekonomik, sosyal, relijye, politik. Domèn ekonomik, li te atake ekonomi yo, domèn sosyal, domèn relijye, epi domèn politik. Dezyèm kesyon an di, kisa ki te fè anpil moun mouri apre envazyon krikèt la? Donk, sa a li kout, se grangou. Moun yo te mouri grangou. Anpil moun te mouri ak grangou. Poukisa? Paske krikèt yo te pote ale tout rekòlt yo, tout fwi jaden yo, fwi pyebwa yo, krikèt yo te pote yo ale. Se te la jijman Izrayèl la nan epòk la. Men, ann swiv avèk mwen, prete anpil atansyon, lè m ap fè analiz, mwen wè sa Jowèl ap di la oubyen sa k t ap pase pèp Izrayèl la la, se li k ap pase pèp mwen an. Se li k ap pase m, se li k ap pase Ayiti, malerezman. Devan gwo sitiyasyon pèp la t ap konnen kisa yo te fè? Enben, yo te oblije kriye nan pye Bondye. Ata bèt, sa fè nou li nan tèks dò an, ata bèt t ap rele nan pye Bondye, ata zannimo nan savann yo ap rele nan pye Bondye, paske tout larivyè yo sèch nèt, dife boule tout zèb nan savann yo. Kisa nou dwe fè devan gwo sitiyasyon pa nou lè n ap konnen yo? Se katriyèm kesyon an. Enben, nou dwe rete kole sou Jezi, mete konfyans nou nan Bondye, respekte sa li mande nou, epi pou nou kapab echape anba kolè li. Senkyèm kesyon, de kisa tout kreyasyon an ap soufri daprè Women 8, vèsè 22? An nou li Women 8, vèsè 22, w ap tou reponn kesyon sa a ou menm. Vèsè 22, Li pa rekòmande lè w wè m tape dwèt mwen nan bouch mwen pou m ouvri paj Bib lan, se paske pa m nan li fen anpil. Donk, vèsè 22 nan chapit 8 lan. Li di konsa, Or, nous savons que jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre les douleurs de l'enfantement. Et ce n'est pas elle seule, mais nous aussi qui avons les prémices de l'Esprit, nous soupirons en nous-mêmes en attendant l'adoption, la rédemption de notre corps. An nou li vèsè 21. Avec l'espérance qu'elle aussi sera affranchie de la servitude de la corruption pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Kòman kesyon an te di? Li te di, de kisa tout kreyasyon an ap soufri daprè Women 8, vèsè 22? L ap soufri de gwo doulè. De doulè, gwo doulè. Donk, lè n di gwo doulè, yo pran egzanp anfantman. Nou konnen lè yon fi ap fè pitit, lè yon fi genyen manjezon, li pral akouche, kòman doulè yo konn ap eksplike, nou konn ap asiste tou doulè lan li rèd. Donk, se yon konparezon pou yo kapab montre w konbyen, enbyen kreyasyon an li ap soufri. Epi dènyè kesyon an ki se, konbyen moun ki soufri lè nou peche? Donk se tout lanati ki soufri, donk se tout kreyasyon an ki soufri lè nou fè peche. Si n tounen anndan legliz la n ap di, donk se tout legliz lan ki soufri lè yon moun legliz la ap viv oubyen tonbe nan peche. Gwo pwen enpòtan yo. Youn nan gwo pwen enpòtan yo se pou nou konnen envazyon krikèt yo se te siy ki vin avan sa Jowèl te rele nan liv li an Jour de l'Éternel oubyen Le jour de l'Éternel. E pwofèt Sofoni, li pale de jou sa tou, le grand jour de l'Éternel. Donk se jijman, le jugement de Dieu. Donk si envazyon krikèt yo te pou Izrayèl yon siy de sa ki te gen pou rive, ki ta pral pi rèd, ebyen nou kapab di, èske sa k ap pase nan peyi pa nou an jounen jodi a, èske se pa yon siy de kisa ki pral pase? Ou pa eseye imajine pou wè? Eta sou sitiyasyon apre dezas la. Lè nou pale apre dezas la, nou vle pale apre envazyon krikèt yo. Rapidman apre dega, Joèl te fè yon ti mansyon sou jou Letènèl la ke n ap wè nan chapit 2. Sa se liv lan, moun ki ekri yo ki di n ap wè l nan chapit 2, men mwen m pa vle ale sou detay sa yo. Ban m pran sa ki enpòtan oubyen ki pli enpòtan pou nou nan leson an. Ann wè kijan sa te afekte, ebyen, nasyon an. Lè sa a, pèp Izrayèl te oblije kriye nan pye Bondye, jan eta devastasyon an te ye an, epi pou yo te kapab prezante bay Bondye pwoblèm yo ak ravaj krikèt yo te fè. Sa te afekte menm bèt yo, yo pa t jwenn manje pou yo manje. Peyi a ki te bèl anpil te tounen yon veritab dezè. Bon m pran yon ti tan avè w pou n pale w de peyi ki tounen yon veritab dezè. An nou pran Ayiti. Paske pa bliye, nan sans fiti, anben mesaj pwofèt yo te genyen an, se sa ke nou jwenn jodi a. N ap atribye l, anben, pwofesi sa avèk peyi pa m. M se Ayisyen, menm si m ap viv deyò peyi an, men mwen se Ayisyen. Ok? M fristre de sa k ap pase ann Ayiti a, m ap mande, èske si pèp lan ta fè menm jan avèk Niniv, èske si pèp lan ta fè menm jan avèk Izrayèl, èske, enben, p ap gen yon ale mye? Wi, ap gen yon ale mye. Nan lòt videyo m te fè samdi dènye a, m te konseye dirijan yo, m te di yo, mete konstitisyon an nan plas maji ak sòsèlri, m garanti w jodi pou demen peyi a ap chanje, l ap devlope. Donk an nou wè krikèt yo tankou gang yo. An nou wè krikèt yo tankou diferan gang ki ann Ayiti. An nou wè krikèt yo tankou, èske, paske lè n ap di, si n pran krikèt yo kòm etan gang yo, kidnapè yo, nan sa n ap pase ann Ayiti kounye a la, Èske krikèt yo, yo menm, yo te annik rete, yo vini poukont yo? Non, yo te anvwaye. Yo te anvwaye. Donk, gang yo tou, kidnapè nou yo ann Ayiti, yo anvwaye, ce sont des envoyés ke yo ye, yo gen pou moun, yo gen mèt. E piske yo gen mèt, ebyen, kòm krikèt yo ki te vini sou pèp lan, Bondye te voye l, voye yo paske, ebyen, pèp lan te fè Bondye fache, nou menm n ap mande kisa pèp ayisyen fè dirijan? Paske pwoblèm nan, nou pa ka di se egzakteman jijman Bondye, men se pwoblèm dirijan an, paske lamaji pa gen anyen pozitif ladan l. Lè w vire l ou tounen l, pa gen anyen pozitif ladan l vre, se au prix de sa vie. Pa gen anyen pozitif ladan l vre. Donk, lè nou ap analize pou nou wè, èske n ka bay pèp lan responsab? Sa k ap pase la pou n ka rele l jijman tankou Joèl te di gen jijman k vini sou pèp Izrayèl la. Non. Reflechi. Ou kapab pa enterese piske w pa wè slide, ou pa wè bèl imaj, ou pa wè limaj dan limaj, ou pa wè videyo an twò sofistike, ou pap pataje li paske w wè yon legliz kote yon ti bonnonm ap pale. Donk, ou ka pa renmen sa n ap di an, ou pa pran san w pou tande l, men refleksyon sa yo ke n ap fè a, an nou analize pou wè si nou te chita ansanm nou fè l e n te pataje yo, nou te fè l rive pi lwen, ou t ap wè gen pèp la, gen nan pèp ayisyen an ki yo menm yo se viktim epi yo itilize yo pou swadizan venkè pou viktim lòt moun parèy yo. An nou analize pou wè, lè w wè yon gwoup yon gwoup pèp ap goumen, sa a di m pou entèl, sa a di m pou entèl. Ban m pran yon egzanp, yon videyo m t ap gade sou entèt la. Sa a di l pou li pou Martine, sa di l pou Dorval, sa di l pou Jovenel, sa di l pou si. Men, ann nou analize pou nou wè, ni youn ni lòt si yo fè peyi a byen vre oubyen si yo fè peyi a mal. Paske se ni mwen ni ou k pou mete tèt ansanm, byen petèt m kapab te vle fè byen nan bò sa a, ou menm ou pa kite m fè l. Kounye a, lè se bò sa a ou menm ou te dwe fè byen an, m pa kite w fè l. Donk, nou tout nou koupab. Donk, poukisa se sa m pale? Se pa politik m ap fè, men leson an li pale de jijman ki vini sou yon peyi, jijman Bondye sou yon peyi. Ayiti gen moun k ap priye tou, èske tou nou pa ka di, ebyen sa li bann magouyè nou yo an Ayiti, magouyè pastè nou yo, magouyè, enben, lidè nou yo, magouyè pwotestan nou yo, èske nou pa di, èske yo pa koupab tou? Èske yo pa koupab tou? Èske sètèn fwa nou pa tankou, nou pa fè tankou mouch ki pa bezwen yon kafe k tonbe ladan l, ki gate l? Sa vle di, nou bezwen fè analiz sa pou nou kapab delivre peyi a de sa l tonbe an. Wi, kretyen yo ap priye Bondye. Nou bay kretyen yo responsablite. Nou di wi, valè kretyen k ap priye, poukisa Bondye pa fè sesi, poukisa Bondye pa fè sela. Men kretyen yo, yo voye, enben, yo voye konsèy pou nou tou. Yo voye konsèy pou nou tou pou di nou ke, enben, mete tèt nou ansanm, mete konstitisyon an nan plas lamaji, mete konstitisyon an, fè jistis rete jistis, mete moun yo nan plas yo, pa fè bagay yo nan zanmitay, pa vann pòs yo, pa met doktè nan tribinal, pa met avoka nan klinik, epi n ap wè vrèman Ayiti ap chanje. Se pa sou kont pwotestan yo sa ye. Wi nou ap priye, nou ap priye, n ap mande Bondye pou l gen pitye pou peyi a, men pa bliye gen sa yo rele gouvernement de l'homme, Dye li respekte sa li etabli. Donk Dye etabli le gouvernement de l'homme, li kite yo, li bay sa yo rele libre arbitre. Donk nou menm nou dwe pran responsabilite pa nou. Kretyen yo fè pa yo a, yo priye, y ap lapriyè, nou menm fòk nou retire, enben, peyi a nan sa l ye an. Wi, leson sa a, li pou li l ap fèt anndan legliz, men piske li apatyen avèk yon peyi, jijman ki gen pou vin sou yon peyi, li pa sèlman pou kretyen. Leson sa a, li pou tout payen, li pou tout depite, senatè, prezidan, fiti prezidan, kandida, li pou tout moun, li pou majistra, li pou azèk, kazèk, li pou tout moun. Li pou komisè gouvènman, li pou direktè lapolis, li pou polisye, li pou tout kò ki nan polis lan, li pou dcpj, li pou tout. Se pou nou voye leson sa, leson 24 lan, se pou yo fè yon ti koudèy, pou yo fè lekti ladann tou. Se prezidan k gen Ayiti, ti bagay. Nini se wa k te genyen. Wa ak rèn ki te genyen, se te pouvwa, se dwa diven li te ye. Donk wa a te koube. Men kisa nou menm nou ye, lèzòm ayisyen sitou, ki fè nou pa vle koube devan Bondye, nou pa vle obeyi ak sa li di, ak sa li mande, respekte sa l di. Li di tout sa w pa vle yon moun fè w pa fè l, li tout sa w vle yon moun fè pou w fè l pou li tou. Matye 12 vèsè 7. Matye 7 vèsè 12, lenvès, eskize. Donk fòk nou li labib pou nou mete an aplikasyon. Èske nou ka di sa k ap pase Ayiti a li depann de jounalis yo, yo kache yon seri de verite epi y ap bay sa ki enben ki favori pou yo? Èske pa gen twòp favoritism nan kesyon jounalism lan? Èske pa genyen twòp favoritism? Èske pa gen twòp espri de pati? Twòp tolerans? Twòp kachotri? Èske se pa sa k plonje Ayiti nan sa l ye an? Twòp okazyonis? M te di sa deja nan videyo pase a, m pa gen twòp ekout. Men ou menm ki ap swiv videyo a, ou se kretyen, videyo a sa l pa pou kretyen sèlman, li pa pou ou sèlman frè, li pa pou ou sèlman sè. Lè w fin tande l se pou w pataje l ou menm pou lòt moun tande l tou. Oubyen ou menm ki gen pi gwo aparèy ke mwen menm, ou ka pran pati sa ke n ap voye konsèy yo, epi w koupe videyo a, ou pran pati sa, epi ou ale nan lòt aplikasyon yo, epi ou voye l ba yo, ou fè l, ou fè yon travay devanjelizasyon. Lè w ap evanjelize, se pa sèlman pre Labib di Jezi ap retounen, Jezi renmen w, men gon pakèt lòt bagay tou ki fè pati evanjelizasyon. Donk nasyon an bezwen evanjelize, yo bezwen yon lòt gouvèneman, yon lòt politik. M di sa ankò, se pa kesyon chanje konstitisyon ki pwoblèm nan. Se aplike l ki pwoblèm nan. Eta sou sitiyasyon aprè dezas. Ben, Ayiti li menm se yon kesyon de eta sou sitiyasyon pandan dezas, paske nou nan dezas, moun ap kite kay yo, al kache lòt kote, dlo ap pase, ap pran moun, pa gen kanalizasyon, se yon ti dlo, ti lapli tonbe, dlo pote moun ale, pa gen tou ego, pa gen kanalizasyon, pa gen wout, pa gen netwayaj, pa gen elektrisite, pa gen anyen. Kote kòb yo? Kote kòb èd yo? Kisa nou fè avè yo? Kote kòb siklòn yo, kote kòb tranbleman de tè yo, kisa nou fè avè yo? Pèp lan tou louvri zye nou pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Èske 1000 goud ka retire w nan sa ou ye a? Èske yon kit manje, yon kit dra ka retire w nan sa ou ye a? Èske yon tant ka retire w nan sa ou ye a? Mache dè Bondye pito olye w mache dè moun. Si nou tout mete tèt nou ansanm, nou di n ap mache dè Bondye, n ap kriye nan pye Bondye, n ap rele Bondye, nou sispann fè politik sal nan ann Ayiti, donk peyi a ap delivre. Peyi a ap delivre. Ke Bondye beni nou. Leson 24 oktòb lan, li pale de eta devastasyon. Se pa sèlman devastasyon krikèt, se devastasyon nan tout nasyon. Kisa ki koz devastasyon an? Kilès k ap sibi devastasyon an? M tande yon jounalis ki t ap di, ki t ap fè refleksyon sa a, lè l te di ke, men sa l ta swete, alò, yon youtubè oubyen yon fanatik Facebook yo, donk m pa konnen si se jounalis li ye, m pa sonje non l, ki t ap di, enben, li pa priye Bondye pou moun viktim non, paske moun li ta renmen ki pou viktim nan kidnaping nan, ki pou viktim nan gang lan, anba gang yo, se patwon gang yo yo ye. Donk yo pap viktim vre. Donk se toujou viktim yo k ap viktim. Donk se dezas, se devastasyon. Se devastasyon. Lè yon krikèt kanpe ak zam li nan men krikèt la di w pinga moun monte pye bwa sa, pinga moun pase nan zòn sa, pinga moun fè si, pinga moun fè sa. Li gon pouse, li menm tou li bezwen soti nan sa li al son viktim. Gang nan son viktim li ye tou. Chèf gang nan li menm tou li viktim. Moun ki kidnape moun nan li menm tou li son viktim. Paske li pa mèt tèt li. Sa n ap sibi la a kòm jijman la a, nou pa ka di sèlman l soti nan Bondye. Li de nou tou, se pou nou pran responsablite pou nou soti ladan l. Donk, se sa ke nou te vle di w nan Joël 1, 15 a 20. Donk, lè n ap li liv Joël la, nou te vle pale w de reyalite oubyen aktyalite k ap fèt kòm dezas, kòm devastasyon. Donk, se pa krikèt, men se yon kesyon, se mond lan k ap devaste, se yon kesyon de kowona, se yon kesyon de kolera, se yon kesyon de gwo fyèv, gwo grip, se yon kesyon de kidnaping, de gang, se yon kesyon de, bon. Sa sa vle di? Donk, se Bondye pou nou wè. Donk, se pa kesyon de kite peyi sa, al nan peyi sa, kite peyi sa, al nan peyi sa. Se Bondye pou nou rele. Kèlkwa kote nou rive, n ap jwenn devastasyon. Kèlkwa kote nou rive, n ap jwenn envazyon. Kèlkwa kote nou ye, ap genyen enmi k ap anvayi. Si se pa bèt ki anvayi w, se maladi k ap anvayi w. Si se pa maladi ki anvayi w, se vòlè k ap anvayi w. Si se pa vòlè ki anvayi w, se kidnapè ki anvayi w. Si se pa kidnapè ki anvayi w, grangou anvayi w. Kèlkeswa sa k ap, si se pa grangou ki anvayi w, depòtasyon ap anvayi w. Dezas la nan mond lan. Fè yon refleksyon sou liv yo. M pa wè, m pa gen bagay m pral konseye w pou w aprann pa kè nan liv, nan leson jodi an. Se reflechi pou li epi adapte li, epi mete w nan plas pèp Izrayèl lan, oke, epi mete w nan plas Joël. Kisa ou menm w ap pran kòm responsablite? Joël te plenyen nan pye Bondye. Pwofèt Joël te plenyen nan pye Bondye pou l te kapab mande Bondye gras. Joël di, Men menm zannimo yo wi ap nan savann nan ap rele nan pye w wi Bondye. Men dife fin boule tout zèb nan savann yo wi. Menm bèt yo pa jwenn bagay pou yo manje. E ou menm pran jenou w. Kòm etan done ke nan pwochen videyo k ap vini la a se videyo sou lapriyè ke li, se eksplikasyon Notre Père ke nou pral bay ladann. Donk nou swete ke ou tou pwofite okazyon an pou aprann kòman priye, kisa lapriyè a ye, epi kisa sa vle di Notre Père. Kisa Jezi t ap anseye disip yo lè l te ba yo egzanp Notre Père la. Nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye. Wi, nou gen nesesite, se sa fè m te di n ap pase plis tan sou nesesite. Tout sa m sot eksplike la yo, se nesesite. Sa m sot site la yo pou peyi Ayiti, se nesesite pou Ayiti kriye, rele nan pye Bondye. Se pa fè sanblan, menm moun k ap kriye nan pye Bondye a, li politisyen tou, se li ki, li nan kandida pa m, kandida pa l, kandida pa nou, kandida pa yo. Yo nan pa m pi bon. Se kite Bondye aji. Wè nou tèlman pa vle kite Bondye aji, nou panse nou ka rezoud bagay yo pou tèt nou. Donk, move demon mete pawòl, mete mansonj nan bouch yon seri de enkonvèti. Ou ta di se pwofesi yo k ap akonpli, jan Matye 24 di l lan, pran responsabilite w. Pran responsabilite w. Ayiti p ap peri. Jeremi t ap di nan Jeremi 12, vèsè 4, Kilè n a sispann wè tè a sèk? Kilè n a sispann wè zèb nan jaden nou yo fennen? Zannimo yo ap mouri, zwazo yo ap depafini. Tout sa akoz mechanste pèp la k ap plede di Bondye pa wè sa y ap fè. Èske m se Jeremi? Non, m se Ayisyen. M se mwen menm. Menm jan Jeremi chapit 12 vèsè 4 la t ap di, kilè n a sispann wè tè a sèk? Nou ka di sa tou, kilè n a sispann wè tè a sèk? Èske w pa wè tout tè Ayiti sèk vre? Èske gen dlo pou moun fè jaden vre? Èske w wè gen moun k ap panse avèk kesyon dlo pou moun fè jaden? Èske w wè gen kesyon agwonòm? Ou pa agwonòm yo se pati yo pati nan ti Antiy yo vin pran desepsyon nan leve bwat, nan chaje machin menm jan avèk tout moun. Ou wè gen ankadreman, gen kesyon dlo ankò, gen rebwazman ki fèt, gen kanalizasyon, gen grabyon ki fèt, gen konsèvasyon sòl ki fèt, ki kote? Nan ki sa? Ou wè moun yo kanpe sou bit delivre peyi kote yo ye an? Nou menm menm poukisa nou, nou menm menm lèzòm, kilè n a sispann trennen tèt nou nan labou? Bondye te di pèp Izrayèl la kilè y a sispann trennen non l nan labou, nou menm kilè n ap sispann trennen tèt nou nan labou? M ta renmen wè peyi a chanje, peyi a vin serye. Gen anpil kalite nan peyi a. Gon gwo peche k ap fini avèk peyi a se kesyon manti. Bay manti sou moun. Fè moun peri nan prizon avèk manti, avèk pouvwa, piske yo gen otorite, yo gen pouvwa, yo fè sa yo vle, jan yo vle, lè yo pito. Y ap abize moun, peze kou ti malere. Sa yo se mechanste lèzòm, sa fè tè a vin sèk, dlo yo ale. Pyebwa yo pa pote fwi ankò, pichon tonbe sou yo. Se mechanste lòm nan k konsa. Epi n ap pale de peyi, peyi. Kilè yon moun renmen peyi l? Kilè yon lidè renmen peyi l? Analize pou nou wè. Nan faz kandidati, moun nan fè lanmou pou Ayiti, fè kapital politik li, epi kou l fin reyisi kote l prale a, epi kesyon peyi an se bliye sa. Kote moun ki te pwomèt nou y ap devlope tèl zòn, tèl zòn, tèl zòn, tèl zòn nan? Ayiti bezwen delivre, libere anba sitiyasyon an. Sitiyasyon sa ye nesesite pou nou lapriyè, pou nou rele nan pye Bondye, kriye nan pye Bondye. Ou menm monitè k pral fè leson sa a, mize sou pwen sa a, dezyèm pwen leson an, nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye. Si se Brezil w ap fè leson an, nesesite pou pèp la rele nan pye Bondye. Si se Ayiti w ap fè l, nesesite pou pèp la rele nan pye Bondye. Si se Meksik w ap fè l, nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye. Si se Etazini w ap fè l, nesesite pou pèp la rele nan pye Bondye. Si se an Frans w ap fè l, nesesite pou pèp la kriye nan pye Bondye. Se nesesite, nesesite. Lè w ap kriye a, se pa sèlman mete de ran dlo, de ran larim, kriye anmwe, anmwe, non. Se pa kriye sa, non. Se kriye à l'instar de lamentation de Jérémie. Lamante nan pye Bondye. Pran sak ou, pran pla vant ou, pran de jenou w, lapriyè. Lapriyè nan pye Bondye. Lapriyè nan pye Bondye. Kretyen yo priye, nou menm tou payen fè pati pa nou an. Batay la pa pou kretyen sèlman, li pou nou tout. N ap mande pou pwotestan vin nan politik avèk nou, wi yo pa fè pati pa yo. Nan politik sal sa n ap fè a nou bezwen pwotestan antre a? Bon, pwotestan ka ale men kretyen. Politik sal sa n ap fè, politik maji sa, politik sòsèlri sa n ap fè a, politik andeyò konstitisyon sa n ap fè, nou bezwen pou kretyen antre ladan l? Pou pastè antre ladann, n ap jwenn pasatè al ladann. Men nou p ap jwenn pastè al nan politik sa n ap fè a. Lòt peyi yo gen depite, gen kretyen depite, gen kretyen senatè, gen kretyen majistra. Poukisa l pa ka konsa Ayiti? Depi nan prestasyon sèman n atribye tout bagay ak demon. Kisa demon te kreye? Jan ou kwè nan demon ka baw pouvwa l ka fè w prezidan demon ka fè ou pa pran bal poukisa ou pa ka kwè Bondye ka fè tout bagay e demon ki te kreye latè e demon ki te kreye syèl la se pa Bondye ki te kreye l si demon an ka fè w pa pran nan bal si demon an ka fè w pa pran nan kout poul kòman ou pa fè vle ou pa vle kwè ke Bondye ka dirije ka chanje Ayiti lage peyi a nan men Bondye ou pa kapab ou fè prèv ou pa kapab deja nan ki peyi ou konn tande bandi ap bay lapolis defi. Sa janm egziste? Nesesite pou pèp la lakoz. Donk, an nou respekte sa Bondye mande. Menm si w pap dirije yon peyi, men si w respekte sa Bondye mande nan fwaye w, si w respekte sa Bondye mande nan lavi w, lavi w ap byen dirije, fwaye w ap byen dirije, legliz kote w ye ap byen dirije, katye kote w ye ap byen dirije, travay ou ye an, l ap byen mache, depi w respekte sa Bondye mande. Bondye avè w. Bondye beni w. A la pwochèn. Donk, dimanch pwochen, tit leson an ap Yon kout deskripsyon sou jou Letènèl la. Sofoni pale de li, Joèl pale de li, men y ap dekri sa yo rele le jour de l'Eternel ba ou samdi pwochen si Dye ve. Se de sa n ap pale. Ok? Nou ale. Nou ale, nou mande ou menm ki santi vrèman sa touche w, jan sa touche m nan. Donk, pataje tèks lan. Se pa prezantasyon w ap pataje, men se fon an w ap pataje. Donk, pou nou kapab wè si n a sove peyi a e sove moun ke y ap itilize tankou ti mouton y ap mennen labatwa yo. San edikasyon elektoral, yo mennen yo jan yo vle. Yo voye yo lè yo vle, yo fè yo al kote yo vle. Bondye di yon mo pou peyi Ayiti non. M se Ayisyen! A la pwochèn.